mesaj jodi a. Se paske Leta nan peyi nou pa ofri nou anyen ki fè nou menm nou ka kenbe sa jodi a. Se lè w ap wè la, vire gen kote w ap vire la, w ap wè gen timoun ki pa menm ka al lekòl menm. E nou menm nou kenbe sa, gen timoun ki pa ka al lekòl lè nou chache yon mwayen mete yo lekòl. Pandansetan e prezidan peyi a t ta pou fè sa. Yo pa fè l. Nou parèt nan zòn sa la w ap tande chak chofè moto di konsa, chen an te konn fè yo peye 20 dola. Tande? Chak jou, 20 dola. Men nou menm 400 mawozo, nou pa nan bagay sa. Nou pa nan bagay n ap peye pou moun ap peye. Nou vin goumen pou zòn nan, nou vin goumen pou popilasyon an. Tande? E sa k avèk chen an, nou pa konn, nou pa di si avè l a si yo pa avè l. Lapolis k avè l yo, mèt konnen lapolis ki avè l yo, se paske lapolis ki avè l yo pa t al lekòl. Yo pa t konn li. Se sa k fè yo ka avèk chen an jounen jodi a. Tande gen moun k ap rele nan radyo, k ap pale, k ap di yo chen an pa t konn fè yo mal. Manti, ti sousou. Visye yo visye. Bon mwen menm si m ta jwenn yo mwen m a koupe tèt yo. M p ap fè lòt bagay ke pou yo. Yo gentan konnen sa m voye di yo la, TT pral pale plis kaka ke sa toujou. E mwen m la m ap tann yo mwen menm. Men depi kilè gè sa kòmanse? Ah. Pral gen Dimanch lan la, dimanch lan la gè a kòmanse, dimanch li kòmanse. Alò nou kòm mete yo deyò a nou menm. Li wè, li wè se lame sa, li wè se lame sa, li wè se lame sa toto kote. Nou pa konn fè nou menm. Chak samdi se Men kisa ki alabaz gè a menm? Se sa k fè gè a. Se sa k fè gè a. Lè chen sa yo parèt, tout kote yo parèt, fò moun zòn nan dakò avèk sa yo di a. Si w gen biznis, fò w peye. Si w ap fè taksi moto, fò w peye. Tout moun nan zòn nan la pa ka alèz. Sa k fè sa? Yo di pa dwe gen moun ki gen biznis nan zòn nan pou pa peye. Si w pa peye, w ap fèmen biznis la. Men jodi a la, nou alèz. Moun zòn nan kote wè nou. Se nou 400 mawozo a. Se nou k mal tande a. E nèg sa yo ki mal konprann. Nou vin nan zòn sa la, se galèt pwolonje li. Pa t gen moun ki te alèz la. Lè yo vin la, gran midi, gran jounen, yo koupe tèt ti jèn nan, yo pran tout moun ap gade pa ka di anyen, tout moun se bouch be, pa ka pale. Jodi a la, jodi a la menm, depi dimanch, nou vin sou zòn la. Jodi a la, nou resi, moun zòn nan resi gon delivrans avèk nèg chen sa yo. Kòman zòn nan ye depi lè sa? Zòn nan se but bwaye pwolonje. Non, depi lè sa, kòman sa ye? Depi lè nou met pye n atè a. Tout moun alèz. Moun pa t ka sot deyò, pa t ka mache. Tout moun mache kounya. Moun pa t ka manje, yo manje. Ou wè jodi a la, gen anpil nan moun zòn nan la ki fyè e kontan, ki toujou ap felisite nou. Si gen anpil la, si n pa wè yo, paske yo pè. Yo pè paske yo panse kèk anfas nou yo gen dwa vini, vin fè tapaj avè nou. Epoutan pa genyen l. Ban m di nou yon bagay. Depi lè n fenk met pye n atè la, nou di tout moun pa fèmen biznis. Pa kouri, mete lespri nou an plas pou n viv. Gade yon boutik ki ouvè la. Èske w panse nou menm, si nou te vin nan zòn nan pou n te vin fè malere malerèz abi, pa t ap ret moun nan zòn nan ankò? Nan zòn Bib Bwaye kote nou ye a la pa gon mò ki fèt. Nou desann nou jere sa nou gen pou n jere. Nou vin dèyè moun ki anfas nou, nou vin dèyè nèg ki dèyè k ap fè sa k pa bon nan zòn nan. Depi lè n vin la moun yo ap di lè chen yo vin la yo bat ekip chofè moto, yo bat malere, depi se ti jenn ki nan zòn nan yo bat yo, yo di depi yo pa renmen fòm tèt yo fè konplo avèk moun. Yo pa renmen fòm tèt yo, yo fizye yo. Depi yo parèt sou figi nèg a yo wè l lèd, yo fizye. Pa bliye Bondye kreye tout moun, gen bèl gen lèd. W ap chache yon jan w viktim a moun nan, ou viktim moun nan, pou mete l nan fanmi l nan pozisyon pou l strese. Li pa bèl. Ban m di w, yo di 400 mawozo, nou fè kidnapin, nou tiye moun, nou tiye inosan, nou fè sesi, nou fè sela. Ak sa pou y al fè analiz. Epi mande enfòmasyon de zòn kote nou ye a la, si gon moun ki mouri. Yo ret lòt bò rivyè a ap voye ti grenn bal, men yo p ap travèse. Ase. Gon pwovèb ki di w bat chen an tann mèt li. Se pa lè w lage fèy la nan dlo a. Ou panse se menm jou a l ap kouri non. Al fè yon bann pakou, l fè l vire, l tounen, l tounen, l tounen, l pot nouvèl apre sa, ou rete ou pa wè l nan dlo a ankò. Nou gon mesaj pou Leta? Kisa sa nou ka di Leta? Mesaj nou gen pou Leta. Lapolis, met ansanm avèk chen mechan, 4 ponyèt. Chen mechan di konsa, reskonsab lapolis la sou kont li pou yo ede l batay. Men nou menm nou pa bezwen lapolis pou nou batay, yon pakèt malkonprann, yon pakèt moun fou. Yon pitit lanmò 100 jou pa yon jwèt. Wè sa, sa depi wè e frape m frape l, menm tè a pran tranble. Fò n ka tou di yo sa tou. Nou pa pè moun nou menm. Nou menm, batay sa n ap fè a, batay sa pa revyen a lapolis. E bandi a bandi. Lapolis ki antre nan batay sa, si mwen t konnen lapolis sa pa t al lekòl. Se poutèt sa mwen m pa mare figi m m ka pale avè yo byen. Lapolis ki antre nan batay sa, li pa t gen manman, li pa t gen papa. Ase nou menm wè anvan n siye, anvan n boule w, nou reflechi anvan. Ay nou t al lekòl nou menm. Nou gen konprann. Lapolis, nou pa ka fè yon batay ansanm avèk chen mechan pou lapolis soti pou l vin ede chen mechan batay. Poukisa nou, kòman nou pran bagay sa? Yo met chen mechan nan cha, yo met 4 ponyèt nan cha, Barbecue, Cha pa fèt, cha pa fèt pou bandi, cha fèt pou lapolis. Kijan fè se bandi ki anndan cha yo k ap tire sou nou, k ap atake nou? Men gen yon dènyè bagay n ap fè. Lapolis vini, yo pran, yo pran, yo pran gwoup bandi, y ap bay zam, se mare zam a bandi avèk chen mechan. Pou yo menm yo ka vin atake nou. E m konnen, se nou menm ki lòm 100 zo a, nou menm èvè kote depi w ap ba nou presyon di nou pa ka antre, n ap antre. Ti brakiyè piti nou ye. A se la wè. Li te mete nou deyò, li te mete nou deyò la, men l pa t konn, men l pa t konn, men l pa t konn yon pwen ki lè a ki dat nou t ap antre sou li. Enben, e pa jounen jodi a nou leve nou antre sou li. Teritwa sa e pa pou li l te ye. E li te konn ap bat moun la chak jou, ou leve la depi yo pa renmen fòm tèt ou, ou swa yo fizye w, ou swa yo fizye w, ou swa yo bat ou, ou mèt pran, ou mèt pran vil la, paske sa e pou nou l ye. Wè sa? Tout anba nèt. Gade. Wè ti nonm sa n ap gade la? Men li. Men li k rele ti kòn. Wè zam ki nan men l nan? Gade pou m wè. Se 4 pwen pa 2 twa jòzò. Di yo nou menm nou sou tè a, nou menm sou sòl la. Avèk sa sèlman mwen m ap rive lèvè kote m vle a mwen menm. Sa make a ye. Mwen te lòm 100 zo a. Wè sa? Sa lè w frape w, frape m frape w. Wè chajè m? Fòk nou toujou ap tande TT a di konsa. Kòm TT te di, ti konn mouri, men ti konn jounen jodi a y ap frape a chen mechan. Chen mechan te met ti konn nan sèk deja pou te tire l pa de misyon. Jounen jodi a mwen m ap frape chen mechan jis nan zo. E tout tan m pa jwenn bout zo, m rèl tèt chen mechan pou m bwè gòg mwen ladan l, m fèk kare frape chen mechan. Aye ti nonm nan. Wè sa, sa rele wach manman. Chita nan medite. Pase nou pa prese nou menm. Nou pa pè pap, pè pap. Manman vin pale che, vin pale. Sa e manman lavi nou yo tande. Wè sa yo wè si n te konn fè mal nan zòn nan, tout sa yo t ap mouri deja yo menm. Tande, tout moun t ap mouri. Tande, wè la, moun pa kouri nan zòn nan, moun pa fè vyolans nan zòn nan nou menm. Pale manman, nou mèt pale. Di sa n bezwen pou peyi nou an. Nou konnen paske nou la, nou sou kont Bondye, nou sou kont nou. Yes. Nou sou kont nou. Men pandan mesye yo sou sòl la la, èske n dòmi kounye a avèk 2 je n fèmen? Paske avan, nou di somèy la pa t fasil. Bon, nou reziye nou, nou dòmi. Donk lè katouch ap tire konsa, kòman nou fè pou nou jere tèt nou, pou n abrite nou? Nou jere tèt nou kanmenm. Nou jere tèt nou kanmenm. Paske pa gen kote aksè pou pa viv. Nèg sa yo te fè twòp dezòd bò isi a. Ann koupe tèt inosan, met sou motosiklèt, kouri moute, kouri desann avè l. Twòp dezòd nèg yo te fè nan blòk la. E kounye a kòman w santi nou la? Bon kounye a m santi m kòmanse, m dòmi byen. Akoz de kisa w dòmi byen? Bon akòz de 400 mawozo ki vin bò isi a. Ok. Men kijan chan te konn jere zòn nan li menm? Bon depi yo rantre yo bay presyon. Pè a manchèt, manchèt ti rach. Zam afe, la ou kè w kase. Men ou menm ou pa al vake avèk aktivite ou? Bon, de pafwa pake aktivite a, a kè sote. Men kisa ou fè kòm aktivite? Chapant m fè. Chapant bay kay. Donk konbyen tan ou genyen depi ou ret bò isi a? Non mwen men isi m leve timoun, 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 timoun depi sou Franswa Duvalier. Bon, moun mwen gen viktim e pwòch mwen men nèg sa yo bon chen manje yo deja. Donk si gon dènye mesaj ou t ap voye bay otorite yo se kisa l t ap ye? Bon, la m wè si te gon vrèman lapolis vre fò lapolis ta di yon mo nan bagay sa yo k t ap fèt la, bon, ou pa janm wè yo vre. Ale. Jan blan mande l la n ap ba ou l. Jan blan mande l la. Nan do m li la. Jan blan mande l la. Retounen w ap wè l. E mayo sa tonnè boule mayo sa ki pou l fè 1 an sou mwen m ap batay a chen mechan. Toutotan m poko tire chen mechan m pa retire mayo sa. Kot Teriel Telice? Men ti konn wi. Ti nonm nou te di k mouri twò sèl la. M tande, e, tankou nou menm, nou te ko gen zam pou nou te bay lapolis yo pou ti konn. Bon, chen mechan te touye mwa Dyòzi. Men l touye Dyòzi, l touye Bouyon. Bon m te devan nan ble l t ap mande pou mwen. Li te brake zam li epi men m la toujou. Chen mechan m pa di w sa. Tout tan m poko touye nenpòt 40 moun pou ou nan nèg ou yo, e pa inosan non. Bon grenn a tout zam nan men n, Pou Diòzi, m fèk kare ap viv. E m fèk kare touye. M poko janm touye. Wè la, m pa ba w manti. M sot met 4 ti ekrezen pou ou la. Vin dèyè yo. Vin dèyè yo. Wè tèt yo? Talè, talè la m pral voye tèt yo ba ou. Kòm ou di, o, ou pa gen youn nan nèg ou yo k viktim. E nou k viktim, kaka k nan men w. Nou gen foto yo, sa k viktim yo, nou gen foto yo. Gyèt manman w. Nou gen foto sa k viktim yo. Chen mechan wè la, m pap ba w manti. Pote boure pa kache. Ou tande, vini, pa kache. Toupatou nou pa pase sou fyèl ou nou pap rete. Sèlman chen mechan dwèl, y ap frape avèk nou anba, lapolis met pontab a sans inik, bis pa ka mache, kamyon pa ka mache. Malere pa ka viv. E nou menm lè n nan lari, sa pa fèt. Lè nou menm nan lari, nou pwoteje, nou pwoteje tout malere. Si yon malere pran yon bal nan men nou, nan afwontman, si l kanpe nan yon koridò, kout bal la ka chape pran l. Men nou menm nou pa tiye malere konsa. E nou pa anfas lapolis tande. Nou di sa. Gouvènman an nou di l. Nou pa anfas lapolis. Ou pa anmède nou, nou pa anfas ou. Ou konn ap pase ou kanpe n ap gade w, n ap gade w k ap pase. Nou pa fè anyen. Sa nou bezwen an e nèg ki anfas nou k ap jere sa gen pou l jere avè nou an e li n ap jere. Teriel Thelus, jere sa w gen pou jere tande. Jere sa w gen pou jere a. E nèg ki pa t mache nan cha, chen mechan pa gen kran vre? Bon, bon, ou menm, ou pral atake nou, wa cha. Bon nou menm, men nou vin mete w deyò. Nou mete w deyò e nou mete w deyò nèt. Nou pa vin a cha. Wè li? Gade pou wè. Papa voye 50 moun fou. Nou 50 ki vini dimanch. Jiska nou e nou 50 la. Wè sa? Nou pa pèdi yon Èske m mèt eseye l pou nou? Wè sa? Eseye l? Sa rele Dora. Wè sa? Pa janm dore.